Nan ki dat yo ye la mentnan nan pwogram nou la? E kantite moun ki apwouve jodi a la nan pwogram nou la, se de sa nou pral pale la mentnan, ke ou dwe konnen. E ki ti detay ki fè kèlke moun pa apwouve. E nou pral bay tout detay sa yo nan videyo a osi. E nou swete ke ou kòmanse pataje videyo sa e pou l rive pi lwen ki kote l ye la mentnan. Bon, e gen yon mesaj ke nou te resevwa, yon kòmantè, pa rapò avèk yon videyo ke nou te fè, kote moun nan ap di ki bò tèl bagay te ekri, pou m pwouve l sa, m fè yon ti videyo dirèkteman pou li, m pwouve l li. Reyèlman, m bezwen ke pou nou tout santi ke platfòm sa ki se Max la, se yon platfòm ki sipoze yon referans. Depi nou pibliye yon enfòmasyon sou li, se ke se verite. Depi nou pibliye yon enfòmasyon swa sou TikTok, swa sou YouTube, swa sou Instagram, konsidere enfòmasyon sa yo kòm referans. Pa egzanp, ou ka deside pou di, ou tande tèl pawòl yo di nan tèl pwogram. Ou vini la, ou vin verifye èske Max te gentan lage videyo sou sa. Imedyatman li te gentan lage videyo sou sa pou gade l èske reyèlman se verite. Paske chanèl, paj nou yo se yon referans, nou pa la pou nou vin bay manti, pou nou fè views. Nou vin bay verite jis pou nou gen views. Bon se sa. E ki detay ki genyen la mentnan pou moun ki apwouve la mentnan? Paske jodi a ki se 25 out, gen yon lis ki soti ki gen plis ke 100 moun ki apwouve nan pwogram nou la. Bon, m konte l konsa, m pa kontwole l, men daprè sa ke m wè nan zye m, pa rapò a lis la ki soti a, m konsidere l kòm sa, ki kapab 100 moun. E gen moun tou ki pa apwouve, moun ki pa apwouve, yon sèl grenn moun ki pa apwouve. Men pou ki rezon ke l pa apwouve? E lòt bagay ankò ke nou souliye pa rapò avèk moun sa ke nou te fè dosye yo, ti detay ki byen senp, ke m gen 2 moun ki pa apwouve, pou yon ti detay ki trè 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 senp, ki pa rapò avèk moun nan. Kisa l ye? Se lè moun nan t ap siyen non l. Nou gen yon moun ke nou fè yon pwogram pou li, lè l ap siyen non l, gen kote l siyen non l avèk E, gon lòt kote l siyen non l li bliye E a. Nan papye ki rele fòmoula li yo a. Nan papye ki rele fòmoula li yo a, l bliye E a ladan l, ebyen yo tounen papye sa ba li, yo di l pou l voye, pou l reranpli papye sa, pou l siyen l, pou l voye l vini. Sèlman pou sa ki koz yon moun pa apwouve. E lòt moun gen ki pa apwouve a pou ki rezon ki fè l pa apwouve toujou? Se ke li pa apwouve men li pa echwe osi. Rezidans li fini, pa egzanp, li te voye dosye a an me, 25 me, 26 me, m kwè, 26 me, epi rezidans lan t ap fini an jiyè. Se ke jiyè a gentan pase. Li te panse yo t ap rele l depi sou yon mwa, E m te menm gentan pale sa avè l osi. Li te gentan, li panse yo t ap rele l depi sou yon mwa, yo pa rele l depi sou yon mwa, paske yo an out la mentnan, a vle di rezidans lan gentan fini. Kounye a, kòm li t al chache l jodi a la, l tou ba li l, e jodi a yo mande l pou l voye bon rezidans lan vini. Se ke l voye l ale, e se bagay ki ka pran 2 jou yo reponn yo, jis pou yo ba l apwobasyon an. Moun ki pa apwouve ditou, m pa gen sa. Men ti detay sa yo, se ti detay komen, men se pa sistèm nan, se pa pwosesis la nou mal fè, pwosesis la byen fèt, dokiman yo mande a nou voye yo ale, men senpleman, premye erè ki fèt la se nan moun ki ap fè dosye a k ap siyen an, paske moun nan siyen, li konn kijan l siyen, se ke sa m pa ka fòse l avèk moun nan pou l siyen byen, imedyatman moun nan siyen dokiman, lè li siyen l, lè sa a moun nan sipoze konn kijan l siyen dokiman l. Bon! E nan ki dat yo la mentnan k ap bay, ki ap bay apwobasyon? Se ke se sa tout moun t ap tann la mentnan. Apwobasyon y ap bay la mentnan, yo bay pou 26 me. 25 me tou. Men m rete kwè yo gentan fini ak 25 me, paske yo pase pran 26 me. Si yo pase pran 26 me, se ke yo fini ak 25 me. Talè konsa w pral tande 27 me. Se ke pwosesis la ap mache ase byen, mezanmi. Anpil moun, anpil moun, anpil moun ann Ayiti kòmanse jwenn viza. E OIM osi, OIM bay anpil viza jodi a la. Non, yè? M kwè yè, wi yè. OIM bay anpil viza osi. E m swete ke ou menm osi si ou te gentan aplike, ou te gentan aplike 25 me, e pou gentan al fè yon gade èske ou apwouve, si ou te aplike 25 me. E si ou te aplike 26 me tou, ou ka al verifye osi. E nou menm, e nou pa pran yon goud nan men w si w antre an kontak avè nou, jis pou nou verifye pou ou. Gen moun ki mande lajan pou yo verifye. Nou menm nan Max, nou menm nou pa pran yon goud pou nou verifye pou yon moun. Paske nou gen yon kliyan la ke nou verifye dosye pou li yè. Mèt di jodi a, paske yè l te voye dosye a ban mwen, m pa t gentan verifye l, men m verifye l jodi a. Se ke moun nan voye dosye a pou li vrèman. Men moun nan fè soti pwotokòl la, men moun nan pa voye yon dokiman pou moun sa. Poukisa moun sa fè mechanste sa? Li voye dosye a, l ba moun nan pwotokòl, epi l pa voye yon dokiman, li pa anekse okenn dokiman pou l voye sou sistèm nan pou moun sa. Se ke nou mechan raketè yo. Koz sa n ap fè la ki pa menm gen difikilte pou n fè l, pou nou pa ka fè l byen jis nou bezwen vòlè lajan nan men moun. Al wè konbyen lajan w pran nan men moun sa, epi pou pa menm mete yon dokiman ditou nan sistèm ni an, senpleman w ranpli kote ki gen pou non w mete non, ou pa voye ni paspò moun nan, ou pa voye ni ak de nesans moun nan, kijan moun sa pral jwenn apwobasyon l? E menm si moun sa lè yo pral li dosye l, èske yo pral voye mande l dokiman si l pa gon grenn dokiman ditou? Moun nan ap voye chache pitit li, reyèlman pitit li. Menm ke l ta gon pwoblèm nan dokiman sa yo, yo ka voye l mande l, men si nou pa mete dokiman ditou, nou pa mete ditou, kijan ke moun sa pral jwenn, yo pral voye mande moun sa dokiman? E pa echwe y ap echwe dosye l la? Echwe y ap dosye l, fòk nou fè bagay yo avèk sans. Moun nan peye nou pou nou fè yon dosye pou li, enbyen fè dosye a avèk swen, e pou moun nan jwenn apwobasyon. Mwen menm tou, tout moun m fè dosye la jiskaprezan, tout moun m fè dosye, si ke gen dokiman yo voye mande, se erè moun nan. Se pa erè pa m. Se erè moun nan. Afè m tande yo voye mande m tèl dokiman m pa t voye ale, m te sipoze ale. Non. Tout dokiman m ale kòrèk. E byen eskane, byen nòmal. Byen nòmal. Se ke nou swete ke nou travay konsa osi paske li lè li tan pou nou travay byen, pou nou vini avèk yon referans. Paske kijan ke nou ap voye yon dosye, nou pral bezwen moun nan apwouve si nou pa voye okenn dokiman pou li. Kijan nou pral apwouve, kijan moun sa pral apwouve la? Avèk lè moun nan ap ekri, misye di l ekri moun nan, moun nan pa fè l repons. L ap bloke l menm, lajan gentan nan men l. Mesye fè anpil pridan avèk sistèm ke n ap itilize pou nou vòlè kòb nan men Ayisyen tande.